pèp ayisyen. Nou t ap plede plenyen pou Sendomeng ki pa vle resevwa nou, k ap voye nou tounen. Enben, pi bèl nouvèl m ka pote pou nou jodi a, m bay tout Ayisyen dèle 3 jou sèlman pou nou fè nan peyi a, nan peyi Dayiti, pou nou remèt mwen tè a blanch. Paske m vann peyi a, tande. Woy! Woy, m pa t tande sa. Tande byen wi peyi a. Pèp ayisyen. Sèlman, m wè nou tout ap goumen pou peyi Dayiti chanje. Sèl sa m ka di nou, kòb pa m nan poko nan men m. Prezidan, prezidan, kote w prale w prese konsa? M te di pèp la m t ap travay pou li. Enben, de Lanmò 100 jou m prale la. Mwen menm, Lanmò 100 jou, yo pa site non m tande. Pèp la! Bagay la pral grav wi. Sa w panse si m ay dè Lanmò 100 jou lòt semèn? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Pèp ayisyen alawonn Beladè. Non, e pa Beladè. Pèp ayisyen nan tout peyi a nèt. M ap di nou demen si Dye vle a la wòch di jou. E pou nou tout vin jwenn mwen devan palè a pou nou rasanble. Balans ki gen isi mesye. Pou nou ka ale n al pran Lanmò 100 jou kote l ye a nan gagann. Mesye a gwo kòlèt la. Ke volonte swa fèt, mwen menm Lanmò 100 jou ba lapè. Pèp ayisyen! Bagay la pral grav. Sa nou panse si n kite l pou lòt semèn? Pèp ayisyen, m vin di chak moun k ap viv anndan komimote ayisyen an. Retounen nan kòb ou tande. M vin di chak moun k ap viv anndan komimote ayisyen an. Prezidan, ou fè erè. Bagay la pral grav wi. Fèmen dan w la pou fè moun yo wè erè a. E pa wè yo wè lavi. Ok. Pèp ayisyen, nan konseyans de frèch mwen m gen pou jodi a, non. De frèch konferans de chèch. Mwen m, non, e pa chèch. Non. Sa m vle pale avè nou pou jodi a. Non. M vin fè nou konprann, nou vote m kòm prezidan. Enben m vin di nou, peri nou pa gen dwa peyi. Retounen nan kòb ou tande. M vin di nou, peri nou pa gen dwa peyi. Woy m mouri pa sa. Kèt. Non. Peri nou. Talè, talè, tann. Peri nou pa gen, peri nou pa gen dwa peyi, non. Tann, tann, tann. An? Peyi nou pa gen dwa mouri. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? E pa wè yo wè lavi. Ok. Pèp ayisyen. Nou se yon ti pèp nwa libere k ap viv nan yon komin yo rele Ayiti. Woy m mouri pa sa. Antouka. Sa gen yon pakèt reyalite. John, avanse cha papa. Se sa ki fè jodi a mwen menm kòm prezidan peyi a, m ap pran tout reskonsab vilite, reskonsabilite, reskonsab. Ede chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M ap pran tout reskonsab vili, vilije, vilite, vili, vilije mwen. Non. M ap pran kèt. M ap fè tout sa m dwe fè. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Pèp Ayisyen, sa ti ke fè nou pa te gen chanjman Ayiti? Se paske nou se yon pèp nwa 100 chank. Woy mouri pa sa. Antouka. Sa gen yon pakèt reyalite. John, avanse cha papa. Non, kèt. 100 chanch. 100 chanch. John koupe l, koupe l, koupe l, koupe l, koupe l. Yeah, koupe l. Non, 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 tann. 100 chank. 100 ch. Nou se yon pèp nwa. Bagay la pral grav wi. Ki pa jwenn kòb atè. Ede chantè pale. Pa rans ki gen isi. Pèp ayisyen, nou gen yon nouvo prezidan kounya nan peyi Dayiti. Prezidan Jojo pase sou pouvwa Ayiti, li pa fè anyen. Prezidan 5 pase sou pouvwa a, li pa fè anyen. Mwen menm manch m pran chaj mwen pou m prezidan nan peyi Dayiti, pèp la vote mwen pou m prezidan, pou m chanje tout. Pou m chanje tout kondi kons kons kondis. Konstritisyon yo. Ou pale jagon? An Ayiti. E premye bagay m pral fè pou peyi a. M pral atake lamò 100 jou. Men mesye a gwo kòlèt la. Ke volonte swa fèt, mwen menm lamò 100 jou bawon laplèn. Pèp ayisyen, diskou a fini la. Pa vin fè moun yo kouri la non. Pèp ayisyen, m vle nou konprann m pral travay pou nou. M pral chanje tout Ayiti antye. Paske sa ki te fè pat gen chanjman Ayiti, se paske nou t al vote yon vye vakabon, yon vye nèg ki pa menm konn li, ki pa menm ka di komimo ko e komimo ki pa menm ka di ko komi. Kèt. Ki pa menm ka di on zòn, on zòn. Kèt manman. Men nou tout sa k Sendomeng yo, sèl konsèy m ka pote pou nou, imigrasyon kouri dèyè nou maten, tounen lakay nou nan apremidi. Yo fè nou vole fil fè, vole gagè, sere nan raje, apre yon ti tan tounen menm kote a. Paske pa kite moun k ap vin di nou pou nou vin Ayiti. Enben w ap savwa. Lè n vin Ayiti a la, mwen menm, a ki kòb m pral okipe nou? Sa m gen pou m ban nou? E pa wè yo wè lavi. Ok. Pèp ayisyen, objefis mwen, objekti, obje, objectif. Non. Kèt. Ouf! Nou pa benyen griyen dan nou. Objektif mwen. E de chantè pale. Se pou m wè e Ayiti chanje. M ap pral travay pou m ka mete kouran 24 sou 3. E m ap fè pou tout moun gen kouran lakay yo, gen limyè an tout anba kabann, tout anndan gode. Epi, m vle pou chak moun k ap viv anndan peyi sa a, ki tout on ti jèn, ki tout on timoun piti, pou nou chak gon machin. Kòman? Menm si. Bagay la pral grav wi. E ti machin jwent. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Pèp ayisyen, objefis mwen, objektif, kèt, ouff, nou pa benyen griyen dan nou. Objektif mwen. E de chantè pale. Se pou m wè e Ayiti chanje. M ap pral travay pou m ka mete kouran 24 sou 3. E m ap fè pou tout moun gen kouran lakay yo, gen limyè an tout anba kabann, tout anndan gode. Epi, m vle pou chak moun k ap viv anndan peyi sa a, ki tout on ti jèn, ki tout on timoun piti, pou nou chak gon machin. Kòman? Menm si. Bagay la pral grav wi. E ti machin jwent. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Pèp ayisyen, alawonn bladè, alawonn beladè, non, talè, talè, tann, tann, tann. Alawonn, tout, tout, tout pèp ayisyen ansanm. Sa w di m la a? M vin di nou, E rete anndan kay pou semèn nan. Semèn sa a, tout pèp ayisyen rete anndan kay pa soti lari. Pa enmède l! Pa enmède l! Paske m pral fè ni Kenya, ni bandi bay tè a blanch. Sa w di m la a? Se rezon sa ki fè m mande nou pou nou rete anndan kay pou nou pa vin di m vòlè te kase kay nou. Dayè depi nou anndan kay la, vòlè pa ka kase. He, m vle nou tout rete anndan kay, mwen menm pou m fè travay mwen, pou m mache pran bandi, pou m mache pran nèg Kenya yo. Premye premye nèg m ap mache pran. Bagay la pral grav wi. I rele, mwen m pa konn pè moun mwen menm. I rele Lamò 100 jou. Mwen menm Lamò 100 jou. Yo pa site non m tande. Pèp ayisyen, diskou a fini la. Vòlò e! E vòlò e!